Bonjour et bonsoir, rebonjour et bonsoir, selon swivi, selon lè ke ou menm w ap koute m, w ap gade m nan. Non pa mwen, se Pastè Sandro, e mwen kontan la ansanm avèk nou jodi a pou n kapab fè kontinyasyon sou etid nou nan liv Ebre a. Li menm ki twouve l anonim kòm yon liv nan Bib la, men odyans li, se yon pèp jwif ki te konvèti. Yon pèp jwif ki te konvèti. Dat li menm li te ekri l la, se nan 67 a 69 aprè Jezikri. Nou souvan di ke Ebre li menm li twouve l kòm yon liv ki ekri pa yon moun ki te konvèti nan levanjil. Se pa disip yo ki te ekri l, men se yon moun petèt ki te konvèti pa yon moun nan disip yo oubyen pa yon moun ke disip yo yo menm yo te arive konvèti, evanjelize e tou sa. Men toudmenm sa pa anpeche enpòtans ke liv Ebre a li menm li gen nan Bib la. Se yon liv ki vrèman enpòtan. Nou twouve ke yo pale de lafwa, yo pale de Jezi Kris, de plas li, yo pale de anpil moun ki te vin avan Jezi Kris e ki plas yo menm yo genyen tou. E lefè ke Jezi Kris li menm, li pi enpòtan ke tout lòt yo. Yo fè anpil konparezon antre zanj avèk Moyiz, pwofèt, epi jiska rive nan sakrifikatè e prèt. Men toudmenm, nan Ebre 11, nou gon tèm ke nou souvan tande, se tèm ke yo pale de lafwa. Donk, lafwa sa a, se yon tèm ki repete. Nan 12 ankò, yo pale de lafwa kontinye, men yo fè kèlke ti nyans avèk lefè ke gen anpil moun ki renmen chite. E yo ankouraje nou pou n kapab pa fè sa. E pou ki rezon pou n pa fè sa? Nan 13 la, nou pral gen divès lòt tèm ke nou menm nou prale etidye. Men pou nou kapab brèf, ann nou li pou nou kapab pale ansanm. Plizyè egzòtasyon. Se pou nou youn kontinye renmen lòt tankou frè. Pa bliye pou nou byen resevwa etranje, paske nan konsa kèk moun te resevwa zanj lakay yo san yo pa konnen. Sonje moun nan prizon yo tankou si nou te nan prizon ansanm avèk yo. Sonje moun y ap maltrete yo tankou si nou menm tou, nou te nan yon kò y ap maltrete. De tout fason, respekte maryaj, epi rete fidèl ak kabann maryaj la. Paske Bondye ap jije ni moun ki nan imoralite a, ni moun ki nan adiltè a. Pa viv pou lajan. Pa viv pou lajan. Se pou nou kontante ak sa nou posede, paske se Bondye menm ki di. Se Bondye menm ki di, Mwen p ap janm lage w, mwen p ap janm kite w nonplis. Konsa, nou pran kouraj pou nou di, Se Senyè a k ap ede m. Nou pran kouraj, konsa nou pran kouraj pou nou di, Se Senyè a k ap ede m, mwen pa pè anyen. Kisa lèzòm ka fè m? Sonje dirijan nou yo, sa yo ki te preche nou pawòl Bondye a, obsève sa lavi yo devni, sa lavi yo devni, epi imite yo jan lafwa yo te ye a. Jezi Kris se menm Jezi Kris la, ni yè, ni jodi a, ni pou letènite. Pa kite y ap detounen nou ak yon bann ansèyman, ak yon bann ansèyman dwòl, paske li bon pou se gras ki fè kè nou fèm olye pou se manje. Moun ki t ap mache dapre afè manje sa yo pa t benefisye anyen nan sa. Nou genyen yon lotèl kote moun ki fè sèvis pou Bondye nan tabènak la pa gen dwa manje sa ki sou li, paske sakrifikatè an chèf la pote san bèt nan chanm pi sakre a poutèt peche, men se deyò kan an yo boule yo kò bèt. Yo boule yo kò bèt yo. Se deyò kan an yo boule kò bèt yo. Se poutèt sa, pou Jezi te ka sanktifye pèp la avèk pwòp san l, li te soufri lòt bò pòtay la tou. Donk, annou soti al kote l deyò a, al kote l deyò kan an, pou nou pote avilisman l lan. Paske isiba, Nou pa gen yon vil ki etènèl, okontrè, n ap chèche vil ki pral vini an. Donk, grasa Jezi, annou toujou ofri Bondye lwanj kòm sakrifis, sa vle di, pouse non Bondye, pawòl ki sot nan bouch nou ap deklare. Men tou, pa bliye fè byen, pa bliye bay moun èd, paske se kalite sakrifis sa yo ki fè Bondye plezi. Se dirijan nou yo k ap veye sou nanm nou, e y ap gen pou yo rann Bondye kont. Donk, obeyi yo, epi soumèt devan yo, dekwa pou yo ka fè travay yo nan lajwa, san plenyen. Si se pa konsa, sa p ap nan avantaj nou. Priye pou nou. Kanta pou nou menm, nou genyen konfyans. Konsyans nou klè, paske nou vle konpòte tèt nou byen nan tout bagay. Men, m ap ankouraje nou anpil, m ap ankouraje nou anpil pou nou fè priyè sa a, dekwa pou mwen ka refè pou mwen ka avèk nou talè konsa. Se pou Bondye ki bay lapè a, Bondye ki te fè gran bèje mouton yo monte sot pami mò yo grasa san alyans ki etènèl la, Bondye ki te resisite Jezi, Senyè nou an, wi, se pou Bondye sa a fòme nou nan tout bon travay, dekwa pou nou ka fè volonte li. Se pou li akonpli tout sa ki fè l plezi nan nou, grasa Jezi Kris, li menm ki gen tout glwa pou letan ak pou letènite. Amèn. Frè mwen yo, m ap ankouraje nou aksepte egzòtasyon sa a, paske se yon bagay tou kout. Mwen ekri nou, konnen yo lage frè Timote. Si talè konsa li ta vini, m ap vin wè nou avèk li. Salye tout dirijan nou yo ansanm avèk tout sen yo. Moun ki sot ann Itali yo voye salye nou. Gras Bondye avèk nou tout. Amèn. Nan sa nou jwenn egzòtasyon, nan sa nou jwenn ankourajman, nan sa nou jwenn egzanp. Antanke yon kretyen, trè souvan, li posib pou nou menm nou pèdi kontwòl de kisa ki enpòtan. Kisa ki enpòtan? Èske se travay la ki enpòtan? Èske se lafwa m nan Bondye ki enpòtan? Men, plizyè pasaj raple nou ke lafwa a mache avèk travay la. Pa gen lafwa san zèv, pa gen zèv san lafwa. E lafwa san zèv initil. Donk, si n sonje Jak, oubyen ou kapab tou repase paj sa e rive nan Jak pou aprann plis de pasaj sa. Mwen kwè se nan dezyèm chapit la l ap ye. Men, sa ki enpòtan pou nou menm nou konprann nan, se ke otè Ebre a li menm li te vle pou pèp sa a, malgre pèsekisyon ki te genyen, malgre tout difikilte li te genyen, pou pèp la sonje ke genyen ki te vin avan yo, ok, genyen ki te vin avan nou kòm kretyen, genyen ki sou tèt nou kòm kretyen, e genyen tou ki te pase avan nou, avan sa ki te vin avan nou te genyen toujou. N ap pale de Abraram, n ap pale de gwo bout tonton moun sa yo, gwo bout tonton temwen sa yo ke nou jwenn nan Bib la, sitou nan liv Ebre a, ke nou, lè n t ap li nan 11 lan, ke li menm li t ap rekapitile pou nou. Li di nou aprann de vi moun sa yo. Aprann de kote moun sa yo te reyisi. Aprann de kisa yo te fè. Aprann kisa yo te fè lè echèk te tonbe e kisa yo menm yo te fè pou yo te kapab repran fòm kò yo. Donk, se menm bagay la tou. Otè Ebre a li menm, li vle pou nou menm, pou nou aprann. Pou nou pa fokis sou kalamite a, men pou nou fokis sou fòs Bondye. Paske li di, lafwa nou nan Bondye, se li menm k ap pèmèt nou fè Bondye plezi. E san lafwa, li enposib pou nou menm nou kapab fè Bondye plezi. Men, li pale tou de egzòtasyon. Egzòtasyon pou sila li menm ki twouve l nan adiltè. Li pale egzòtasyon sou sila li menm ki ap avili Bondye d'une façon ou d'une autre. Sila ki li menm li nan imoralite d'une façon ou d'une autre. Li di, kanpe lwen. Konnen ke Bondye li menm, l ap gen pou l jije. Konnen ke Bondye li menm, l ap gen pou l mande kont. Li di, e pou m reparafraze, li di, de tout fason, respekte maryaj, epi rete fidèl ak kabann maryaj la, paske Bondye ap jije ni moun ki nan imoralite, ni moun ki nan adiltè. Pa viv pou lajan. Bondye. Pa viv pou lajan, se pou nou kontante ak sa nou posede. Youn nan bagay ki de pli zan pli vin di pou nou, se pou nou kapab satisfè avèk sa ke nou genyen. Lefè ke lekòl ap vin pi chè, manje ap pi chè, epi kay ap vin pi chè, tout bagay ap vin pi chè, donk nou menm nou pa ka kontante nou avèk, nou twouve nou nan yon pozisyon kote nou pa ka kontante nou avèk sa ke nou gen. Li di non, okontrè, nou ta sipoze kontante nou avèk sa nou genyen, men fòk, pou kapab kontante avèk sa w genyen, se pou kapab rekonèt kote w sòti e kote w prale. E èske bi w, èske, kòman di, plan lavi w se pou tè sa l ye oubyen plan lavi w se pou syèl la l ye? Paske gon diferans. Si se de pasaj ou ye, w ap kontante w anba yon tant. Si se de pasaj ou ye, w ap kontante w anba yon tant. Men, si w pa de pasaj, kisa k pase? Sèl sa k ap kontante w se yon bèl kay. Se domaj, tout moun pa gen menm benediksyon. Ok, men gen anpil moun ki nan konvwatiz ki pèmèt ke yo menm yo pèdi limyè yo, yo pèdi je yo sou Bondye. Je yo pa sou Bondye ankò, je yo sou byen terès, je yo sou lajan, je yo sou estati. Men li di, pa viv pou lajan, se pou nou kontante nou ak sa nou posede, paske se Bondye menm ki di, kisa Bondye di? Se Bondye menm ki di, mwen p ap janm lage w, mwen p ap janm kite w non plis. Bondye pa konn bay manti, pa vre? Si Bondye pa konn bay manti, si l di w li p ap janm lage w, li p ap janm kite w, donk, kèlkeswa jan sa ye, ou mèt kwè ke Bondye li menm, l ap avè w, kèlkeswa jan sa ye, ou mèt kwè ke Bondye li menm, l ap la pou ou. Men, il suffit ke ou menm ou gen lafwa nan kapasite Bondye. Si w kwè ke Bondye li menm, li kapab fè tout bagay, si w kwè ke Bondye li menm, li pa konn bay manti, donk lè w gen yon pwoblèm, ou p ap wont rele l. E si l di w pasyante, ou p ap wont, ou p ap pè, ou pasyante tou. E se Senyè a k ap ede m, mwen p ap pè anyen. Kisa lèzòm ka fè m? Nou souvan repete bagay sa, si Dieu est pour moi, qui sera contre moi? Si Bondye pou mwen, kiyès ki kapab kont mwen? Mwen, se vre, se pawòl ki enpòtan, men li pa enpòtan, li pa enpòtan si ou menm ou pa pratike levanjil. Si ou menm ou levanjil sèlman an pawòl, pawòl sa a se yon pawòl antrav pou ou li ye. Satan l ap kontante demanti w, paske Bondye pa pou ou vrèman vre. Si pawòl la kòmanse avèk yon manti, ok, ou pa ka deklare ke mwen menm, mwen se Superman, donk m kapab vole. Donk, ou p ap janm kapab vole paske an detèminan ou pa Superman, ou pa ka vole. Ok? Si Dieu est pour moi, qui sera contre moi? Si Bondye pou mwen, si Bondye pou mwen, mwen pou Bondye. Ok? Si Bondye pou mwen, mwen pou Bondye. Si Bondye pou mwen, m ap obeyi Bondye. Si w pa obeyi Bondye, ou pa pou Bondye. Si w pa obeyi, ou pa fè Bondye konfyans nan tout kalamite, nan tout sikonstans, kijan ou menm ou pral fè deklarasyon sa? Si Dieu est pour moi, qui sera contre moi? Non, pawòl la pa vo anyen si ou menm ou pa fè aksyon ke pawòl la li menm li mande, li egzije aske ou menm ou fè. Se pa sèlman lapawòl, se lapawòl e aksyon. Ok? Lafwa e zèv. M kwè rès salitasyon yo se pou espesifikman pou jwif yo, men pou ou menm, de menm pou mwen, m espere ke m ap avèk nou trè byento, fas a fas, kote n ap kapab etidye Labib ansanm. Retounen sou tout liv la nèt, etidye. Pa janm bliye etidye ansanm. Toujou etidye ansanm. Papa, nou di w mèsi. Mèsi pou gras ou, mèsi pou etid sa. Pèmèt ke n kapab grandi ansanm. Nou priye w an gras, pa paske nou bon, men se nan non Pitit ou Jezi Kris ki ap viv, ki ap renye pou tout tan gen tan. Amèn.